Gen diferans antre andirans e pwoblèm pa ka kanpe. Vin gade sa mesye. Kote nou? Rale kaye nou. Men sa m fè. Mwen pran kèk grenn sitwon. Mwen lave li. Sa k pral pase? Mwen pral pran sitwon. Mwen pral melanje yo avèk sa w ap gade la ki se melon. Watermelon. Ou pa bezwen fè kòmantè long. Di bartender vide melon atè. Lè ou fini gen tout engredyan sa yo, ou pral wè mèvèy monchè. Se mwen k pou ba w. Ou pral konplete li konnya avèk yon ti siwo myèl. Si ou pa gen siwo myèl, ou gen rapadou pa vre? Ebyen mete rapadou. Ah men si w ap kale m kale m madam. Avèk yon ti siwo myèl, mwen pa di sik blan ni sik krèm, siwo myèl. Epi vide yon ti dlo madam. Mwen pa konnen ki pwoblèm mari w, men afè pa ka ba ou at least 30 minit sou kabann nan, sa fini. Kòman ou pral konsome li? Fè li pou mari ou. Ba li li 2 fwa pa jou. Apre li fin dejene epi apre li fin soupe. M ale. Blende. Ou pral kite li blende, byen blende. 25 pousan gason Etazini gen pwoblèm andirans. Bartender Jòj pa ka ladan l monchè. Bon e mwen k ap ban nou. Vide madam. Depi se yon nèg k ap viv Etazini k ap travay anpil, 25 pousan nan yo gen pwoblèm andirans. Sa k fè m pa di 50 pousan, se pou m pa ale nan prizon. Paske bagay yo konplike, se Etazini w ap viv papa. Fò w pa foure bouch nan tout bagay mesye yo, ok. Pa konsome li apre rapidman w ale nan relasyon seksyèl. Fè li. Mete yon wòch sou kè ou, tann 15 jou apre ale nan batay. W a ban m.